Hey guys, sa k ap fèt? Welcome back to Natou TV. Jodi an mwen pote yon videyo pou nou. Videyo jodi an m pral di nou 10 bagay nou pa t konnen mwen pa renmen lakay mwen. 10 bagay nou pa t konnen de mwen tou. But avan mwen kòmanse avèk videyo an, ban m pran tan pou mwen di mèsi avèk tout moun ki nouvo sou chanèl lan. Mèsi avèk tout nouvo abòne mwen yo. Mèsi, mèsi, mèsi. Welcome. Mwen vrèman apresye nou, ok? Welcome sou Natou TV. So, ann kòmanse avèk videyo an. 10 bagay mwen pa renmen lakay mwen. Premye bagay m pa renmen lakay mwen, m pa renmen the fact that mwen twò nice. M twò nice tankou m gen dwa kite afè m san regle pou m ede yon lòt moun. M pa renmen sa nan mwen, m pa renmen sa lakay mwen menm menm menm. Lè w konsa li vin fè moun pran avantaj de ou menm. So sa se yon bagay m ap travay sou li pou m chanje. Koz m vin reyalize sa, li twò ta lè m reyalize sa but m ap travay sou sa pou m chanje sa, ok. So sa se yon bagay m pa renmen lakay mwen. Epi dezyèm bagay m pa renmen lakay mwen, mwen enpasyant. M pa gen pasyans pou anyen, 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 anyen. M pa gen pasyans. Si m ap fè, egzanp like m pa renmen chèche. Si m te mete yon bagay sou kabann nan, m sòti, lè m vini fò m jwenn li sou kabann nan. Depi m pa jwenn li sou kabann nan, m gade sou chifonye a m pa wè l, m gentan ap fè kòlè, m gentan ap voye bagay jete, m gentan ap kraze brize. Koz m enpasyant, m pa renmen chèche, m pa renmen tann. Se kou l cho l kwit, kou fè a cho ou bat li, jan yo konn di a. Sa se yon vye bagay m pa renmen lakay mwen tou, se yon gwo defo li ye, m pa renmen sa nan mwen. Epi twazyèm bagay mwen pa renmen nan mwen, like, tankou, kijan m te ka di sa? Like, m pa janm ka pran yon desizyon, m pa janm ka pran yon desizyon, like, m pa konn sa m vle. Tankou jodi a m gen dwa di, ok, m vle al lekòl, m pral lekòl pou m vin yon nurse, pou m vin yon enfimyè, epi demen m leve m chanje ide m. So, m pa renmen sa lakay mwen tou, koz m pa janm ka pran yon desizyon vrèman. M pa renmen sa. And then, katriyèm bagay mwen pa renmen lakay mwen, m pa konn se nan mwen sa ye, but anpil moun di mwen enteresan. Anpil moun di m enteresan, but m pa wè sa. M pa wè sa. Mari m toujou ap ban m trouble pou sa, l toujou ap ban m pwoblèm pou sa, l ap di m enteresan twòp. Tankou si m fin benyen, depi m fin benyen, m gentan met krèm, met rad, met tout bagay sou mwen. M pa renmen manyen anyen sal. M p ap lave veso, m p ap manyen rad sal, m p ap, menm men m p ap mouye pou ou si m gentan fin benyen. Si m fèk sot benyen, ou gentan kite m sot nan shower an. M gentan mete rad sou mwen, met krèm, pa mande m fè anyen pou ou. Li rayi sa nan mwen, li rayi sa. Bon, si w mande m pran trash menm, mete fatra deyò, ou tiye m nèt. M pa renmen sa. So, li toujou ap rele m enteresan nan sans sa. Epi anpil lòt moun di tou, m enteresan nan sans sa tou. Pou mwen, m pa panse se enteresan li ye, sa se just mwen, but kòm m wè anpil moun ap plenyen de sa, so m ap eseye chanje sa. And then, senkyèm bagay m pa renmen lakay mwen, m se yon moun ki vrèman, vrèman, vrèman kapòn. Konsa yo di mo a, kapòn. Kapòn, kapon, kapòn, whatever. Like, tankou m toujou panse negatif. Like, tankou, egzanp, si m ap kondwi, m toujou panse, ok, m pral frape machin bò kote m nan, machin bò kote m nan pral frape m. Ok, m pral fè aksidan. Ok, m pral this, m pral that. Oh, si m fè sa, li p ap bon. Sa se yon gwo defo m pa renmen lakay mwen tou, mwen pa renmen sa. So, m ap eseye chanje sa, m ap travay pou m chanje sa, koz mwen pa renmen sa. Sa fè m pa renmen kondwi. M pa renmen kondwi poutèt sa, koz m toujou panse gen yon bagay ki pral rive, m pral frape machin sa, machin sa pral frape m. M pa renmen sa at all, m pa renmen sa menm. Ok? And then, sizyèm bagay m pa renmen lakay mwen, m toujou an reta, m pa janm on time, m pa janm alè. M toujou an reta. Si m pral travay, si m gen pou m pran travay a 7 è 45, 7 è 45 la m ap kite kay mwen. M pa renmen sa. Si m gen yon apwentman, yon apwentman doktè a 2 zè edmi, 2 zè 45, m still lakay mwen, m ap kouri, m ap chache rad, epi m an reta. M pa renmen sa, m pa renmen sa nan mwen, koz lè konsa ou ka pèdi anpil like bon opòtinite. M pa renmen bagay, m pa renmen sa. Sa se sizyèm bagay mwen pa renmen lakay mwen. And then, setyèm bagay mwen pa renmen lakay mwen, like, m pa konn kijan yo rele sa, e pa kòmsi m pa janm kontante. But m toujou santi m pa gen rad, like. M gen dwa fè semèn nan chak kote m pase m achte yon bagay, chak kote m pase m achte yon bagay, epi mari m di, ok, aswè a n ap sòti. Epi m gentan ap konplenn. Oh, m pa gen rad, fò m ta al achte yon rad, m pa gen rad pou m mete, fò m ta al achte rad. Pandansetan m fè semèn nan ap shopping, m fè semèn nan ap achte rad. But pou mwen m toujou feel like m pa janm gen rad, m pa janm gen ase rad, ok? Sa se yon lòt pwoblèm ki mwen gen lakay mwen ankò. Apre sa, uityèm bagay ki lakay mwen, mwen pa renmen, mwen yon moun like, tankou m vrèman picky. But nan sans m picky an, m pa konn kijan pou m di mo sa an kreyòl. Like, tankou nenpòt ti bagay ban m kè plen, like, nenpòt ti bagay fè m anvi vomi. Tankou m pa manje nenpòt bagay, si m ap manje yon bagay epi m wè yon bagay ki twò sal, nan sans depase, m gentan pa sou manje bagay la ankò, koz m gentan vin gen yon kè plen bagay sa yo. Moun di m picky poutèt sa, but e pa fòt mwen, se konsa m ye. Si m ka chanje sa, m ap chanje sa, si m pa ka chanje sa tou, that's who I am. So, sa se uityèm bagay mwen pa renmen lakay mwen. And nevyèm bagay m pa renmen lakay mwen, e pa renmen m pa fin renmen l non, m renmen l yon bò, m pa renmen l yon lòt bò. Tankou m renmen koulè nwa anpil, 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 m renmen nwa anpil, like, si yon moun pa konnen m, w ap wè m nan lari an chak jou, w ap di, damn, tifi sa gen yon sèl kolan. Yon kolan nwa toutan, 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 yon sèl kolan l genyen, yon vye kolan nwa, l pa janm chanje l. E pa vre, m gen nenpòt 25 kolan nwa. So, m just renmen nwa, like, chak kote m prale, yon kolan nwa sou mwen. Chak kote m prale, yon rad nwa sou mwen. Lè zanmi m wè m nan rad lòt koulè, yo sezi koz yo wè m pa gen nwa sou mwen. I don't know why, m pa konn sa k fè sa. But m toujou panse m gade pi byen nan nwa, nwa pi fè m byen. Epi l just pou mwen, se koulè prefere m. M renmen koulè sa anpil, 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 anpil. Se ane sa m kòmanse ap mete lòt koulè, m kòmanse ap marye koulè yo. But pou mwen, m pa kyè, m te ka mete mayo nwa, pantalon nwa, sandal nwa, tout bagay nwa, m pa kyè. E koulè m renmen, e ladan m santi m byen. So, yes, mwen renmen koulè nwa anpil, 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 anpil. Avèk woz pafwa tou, but nwa se prefere m. Ok. And then, nevyèm bagay m pa renmen lakay mwen. Nevyèm bagay m pa renmen lakay mwen. Tankou, e pa kòmsi m pa fyè de tèt mwen. M konnen m pa yon moun ki lèd. M konnen m pa lèd, but anpil moun toujou ap, depi moun wè m, yo toujou ap di, yo toujou ap di m bèl, yo toujou ap di m that. Oh, ou bèl, ou bèl anpil, bagay sa yo. Ok, m konnen m pa lèd. But lè yo kòmanse ap di m sa twòp, li kòmanse kòm vin nan sans ki annoying. M panse y ap bay manti. Like, koz m pa vle tande bagay la toutan nan tèt mwen. Oh, you beautiful, ou bèl, ou bèl, ou bèl. M pa bezwen tande sa nan tèt mwen, ok? M konnen m pa lèd, ni tou m pa panse m all that. But gen moun ki just like, jan yo fè l la, yo fè m panse m like, chak jou menm bagay la, m vin fatige ap tande sa, so I don't like that. M pa renmen sa nan mwen. Si moun ap felisite m, fò m ka pran, fò m ka kontan pou sa, but lè w di l twòp, ou vin fè m kòmsi like panse manti w ap bay. Ou vin fè m pa fè w konfyans. So, m vin pa kwè sa. So, yeah, sa se yon lòt defo m ap eseye kite lakay mwen tou. Ok, ann pati pou kesyon 10. Not kesyon, but dizyèm bagay m pa renmen lakay mwen. M kwè apre enpasyant, m enpasyant, sa se youn nan pi gwo lòt defo m pa renmen lakay mwen. Like, m renmen depanse, like, m renmen gaspiye. M renmen gaspiye, toutan y ap kouri dèyè m nan travay la pou sa, e kòmsi m ap travay pou m gaspiye. Sa se yon lòt defo m pi, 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 pi pa renmen lakay mwen. M pa renmen defo sa menm, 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 menm. M ap travay, but e kòmsi travay m ap travay la, m ap travay pou m depanse. Menm kote m touche l lan, m fin peye bil lan, rès ki rete an, e kòmsi m pa ka wè kòb la, fò m depanse l. Bon, si l kach menm, menm jou a, tout prale. M genlè dejwe nan sans sa. M renmen depanse, like, menm si m wè bagay lan, e pa manke lakay mwen manke bagay la, but fò m achte l. Lakay mwen pa manke l, e pa bezwen m bezwen l nan moman, but fò m achte l koz mwen wè l. Sitou sou makeup, bagay sa yo, m pa menm yon moun ki konn fè makeup byen konsa, but depi m wè nou bagay la, nou foundation nan soti, nou poud lan soti, fa soti, fò m genyen l. Fò m genyen l, but I don't know. Toutan y ap kouri dèyè m nan travay la, gen yon zanmi m nan travay la k ap kouri dèyè m nan, k ap di m, Nali, si w panse avèk kòb ou depanse nan travay la sèlman, san w pa al lòt kote, ou t ap rich wi. Kote m travay la, m touche, m depanse kòb la, m bay, m fè moun yo kado kòb la ankò. Tèlman m toujou ap swap, swap. Nan jounen, lè m tcheke account mwen, m swap kat mwen nenpòt 10 fwa. Sou dumb stuff, sou vye bagay m pa menm gen bezwen. Like, defo sa se yon vye defo pou m retire nan tèt mwen, lakay mwen. Koz si m retire defo sa lakay mwen, jan zanmi m nan di an, m ap rich. Ok, sa se dizyèm bagay m pa renmen lakay mwen. Ok guys, so se sa m te bezwen pataje ansanm avè nou. 10 bagay mwen pa renmen lakay mwen. Next time m ap fè yon video, m ap fè yon video de 10 bagay mwen renmen lakay mwen, mwen renmen nan tèt mwen, nan mwen. So, m ta swete nou enjoy ti videyo an. Epi si nou gen konsèy pou mwen tou, pa bliye pou nou kite sa nan comment lan. Epi pa bliye pou nou abòne, pa bliye pou nou share, pa bliye pou nou like videyo yo. Lè nou fin gade yo, share videyo yo avèk yon kouzen nou, yon matant nou, yon tonton nou, yon frè nou, yon sè nou, pou nou sipòte yon sista. Ok? Bye guys, à la prochaine. Mouah.